Avan m met nèg yo deyò, fò m kontwole tansyon lari a avan wi, paske konnen bagay sa yo pa fèt nenpòt ki jan menn. Di m, kote nou mesye? Ti vakabon. Sa yo, yon ti kaka moun sou nou la. M bay bouskile nou la. Konprann? Tèt w ap grate w. Se gen pipi, mesye. Oh, oh. Ti ala pa yon piyaj non sa. Mesye, poukisa nou fè m sa la, mesye? Antre a fasil, soti a pa fasil non, jèn. Mesye, kèt yo fè. Mesye, m ay lekòl. Misye mete nou la. Papa, oh, gad misye. Mesye, pa fè sa non, mesye. Pa pita, Bondye non. Ban m di w yon bagay. Lavi ou lanmò sa ou vle? Ou vle lanmò a pito? Bo li pito? Nou sanble a lanmò a deja. Ou konnen se pa t tout ti kaka moun yo voye a menm. M t ap tou fè nou favè a. Mesye, pa fè sa non, mesye. Pa fè tout kou sa, bòs la. Koum yo fè w? Bagay fasil konsa menm, koum yo fè w? Poukisa bòs la? Lejè kò nou papa. Lejè kò ti jèn. Mesye kote m ye la mesye? Mesye, mesye m pa wè klè non mesye. Ah mesye. Lage kò nou la mesye. Si n vle nan, si n vle nan vale. Poukisa w fè m sa bòs la? Depi lòt jou m ap pase mizè la menn. Pito misye te touye nou yon fwa tout bagay te fini mesye. Yo pa di sa non menn. Fè 4 jou nou ansanm menn. Benyen pa benyen nou. Nèg yo mechan wi menn. Men mwen m pa menm gen manman m pa gen papa non menn. Nèg yo ap fè m travay sa menn. Kilè w vle kriye menn? Kote w ye lò se ak lanmò ki lavi wi menn. Ah. M pa dakò lanmò a non menn, mwen m pè lanmò anpil ou frè m. Bagay la koupe ponyèt mwen. Yo, ann chita non menn, ann chita non. Chita, ti kaka manman yo te voye pou nou la. Bay ban nou ti manje la, si nou vle na manje. Yo, m pa ka kanpe ankò non menn, m pa ka kanpe ankò menn. Ann chita non frè m. Pafwa mwen di yo, mesye m pral delage je nou, tèt nou atè pou m pa gade je nou, tande. Fout tèt ou atè menn. Mèsi bòs la, mèsi bòs la. Fout tèt ou atè. Mèsi bòs la. Mèsi bòs la. Konbyen k ap fè bou? Yo, ou pa louvri yo. Mwen pi sanble ak libere la. E sa tou menm, m pa lage non frè. Yo, an fon jan pou nou manje non. M tèlman grangou la. M tèlman grangou la tou wi menm. Yo, m grangou la wi menm. E ba w vle rale m sou maten. Yo. M bezwen manje, m bezwen manje tou. M grangou la anpil wi menm. Yo, fò m bay ki pran pa m menm. Mwen kijan m ta pran pa m lan wi menm. M bay menm. Yo. Bon, papa, m ta pran pa m lan wi menm. Fò relax tou wi menm. Yo, m te grangou la. Nèg yo ban m tou. Ya men, m ap rele w talè, tande frè m. M ap rele w talè. Kòman sa ye mesye? Sa n ap fè la mesye? Yo mare nou menn, yo ban nou manje, menm manje nou pa ka manje nou menn. Sa k pase mesye? Nou gen afè a moun mesye? Nou grangou anpil wi menn. Nou gen afè a moun? Yo, kidnape yo te kidnape nou menn. Se libere nou fèk libere la. Yo, Kòman sa mesye? Kòman sa? Yo libere nou, yo mare nou epi yo met manje devan nou wi menn. Epi kounya n ap goumen pou nou manje manje a mesye? Grangou anpil wi menn. N ap goumen pou nou manje manje a. Ou mare, misye mare, nou chak gon manje devan nou, pa vre? Ban m di w yon koze. Ou wè peyi an, kote l ye a la l ap rete, nou pa gen tèt ansanm. Tèt ansanm nan se li ke pou nou gen mesye. Ban m di nou, byen si nou la pou menm kò, se pa vre? Wi. E ak fè w wè polisye, bandi, tout jounen yo nan goumen. Bandi yo, yo sot nan geto. Polisye yo sot nan geto. Pitit malere, malerèz. Sa k fè nou pa antann nou? Epi kounye a la pou nou kraze koripsyon ke boujwazi ap fè a. Se nou ki menm kote mesye. Pitit geto, pitit malere, malerèz. Ban m di w, imajine yo kidnape w. Lè yo kidnape w, kounye a ou jwenn liberasyon w, yo ba w yon ti kaka manje pou manje. Kounye a n a goumen pou nou manje. Mesye, men sa pou nou. Bòs la pran mwen non silvouplè, m grangou. Mesye, sa m di nou an se vre wi mesye. Talè mesye, m p ap pran l pou nou. Sa ke nou menm Ayisyen. Nou renmen se moun ki pap fè pou nou. M pa bezwen fè pou nou, nou ka fè pou tèt nou tou. Ann met tèt nou ansanm pou n fè sa n ap fè a. Oke mesye, nou la pou menm kòz. On bagay trè senp. Ou wè ou menm, nèg mawon jan w ap vini. W ap vin jwenn misye, li manje manje pa l la, lè fini l ap jwenn ou, ou manje pa w la. Oke, se on bagay trè senp. Tande mesye, tèt ansanm se li pou nou gen mesye. Oke? Alò se konsèy m ban nou, mwen m pase m ap pase, si m jwenn n a pran. Dakò? Mèsi anpil konsèy sa bon. Bagay konsa nou menm. Sa misye di nou yon bèl bagay menm.